Bondye beni nou, Bondye beni nou. Se sè nou, sè Lala, m salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa a. E si te premye fwa w ap gade nou, byenveni. Si ke ou gentan fè pati chanèl lan, pataje videyo an, abòne si w poko fè sa avan w bliye. So, si w ap gade videyo sa, w ap gade ke m gentan gen yon part 1, m te fè yon premye pati, sa se dezyèm pati an. Pou ka pi plis konprann dezyèm pati an, fò ta va gade premye pati an. Paske videyo sa, se yon videyo ke m pral fè plizyè pati nan li menm. N ap pale de ènmi nou yo, moun ki pa vle wè nou, moun ki dèyè pou yo detwi lavi nou. Nou te li nan premye videyo, nou te li nan Matye 5, vèsè 43 avèk 44, kote Jezi t ap pale, li te di nan tan lontan, yo te di nou, se moun frè parèy nou pou nou te renmen sèlman, pou nou te rayi lènmi nou yo. Men li menm, li vin fè nou konnen ke nou sipoze renmen lènmi nou yo avèk tout kè nou epi priye pou yo. Menm si y ap pèsekite nou pou yo priye pou yo. Sa ke m ap di nou nan videyo sa la a, anpil fwa w wè moun ap pèsekite w, e pa moun nan k ap pèsekite w non. E ènmi an vle pou ka fokis, pou ka kite zye w la sou moun nan, pou panse ke se moun nan k ap fè w sa. E poutan se yon espri ki posede moun nan, ki fè moun nan ap fè w sa l ap fè w lan. Yon moun ki ta nan bon tèt li, pa te ka rele tèt li frè entèl, sè entèl, pi ta va rete, pi l ap pèsekite w. Anpil fwa Bondye konn kite nou nan sa paske nou konn nan inyorans. Anpil fwa nou pa li pawòl lan, nou pa konnen kisa pawòl lan di, nou pa konn idantite nou, nou pa konn ki moun ke nou ye. So sa vle di lè moun nan vin ap pèsekite nou, nou vin ap fè kòlè. Mwen menm m kapab pran egzanp, an kòmansman m te konsa tou. E m pa te vrèman konprann pawòl lan. Sa vle di, malgre m te konn ap li Bib lan, m te jis ap li, m li, m pa te vrèman medite, pran tan m, m te ka konprann pawòl lan. Men kounye a la, m di Bondye mèsi, de jou an jou l ap ouvri zye mwen, de jou an jou. Sentespri Bondye tankou ap montre m tankou pawòl lan, tankou kisa pawòl lan vle di. Men e sa ke m t ap di nou ankò, lè w li nan Efezyen 6 vèsè 12, li fè nou konnen se pa avèk move, e pa avèk moun ke w ap goumen, men se avèk yon bann move zespri nan monn envizib, yon bann move zespri ke nou pa ka wè. So sa vle di lè w wè moun nan tankou li vini sou ou, e moun nan ap ba w move rega, san w pa gen anyen ansanm avè l, ou pa pran mari moun nan, ou pa nan diskisyon ansanm avèk moun nan, ou jis wè moun nan, menm si w ta va chita w ap eseye panse ki sa w fè moun nan, pou ki rezon moun nan pa vle wè w, ou pa ka wè rezon an. Se yon espri ki dèyè moun nan, se yon espri ki posede moun nan. Kounye a ou menm ki rete la w ap pèdi tan w, e kite moun sa tankou retire lajwa w,